Bonjou, bonswa tout moun. Kenny Haiti tounen ankò lakay ou jodi a la, li vin aprann yon lòt bagay. Jodi a, li vin aprann yon bagay ke w ap wè chak jou. Sa poko rive w ale sou WhatsApp yon moun epi w pa di l kilè li online, ou pa ka wè estati l, ou pa ka wè foto pwofil li, donk li kache tout bagay sa yo. Jodi a Kenny Haiti pral montre w bagay sa. Li pa difisil, si nou tout pare, ann ale! Bon, premye sa w ap fè, w ap monte sou WhatsApp. Lè l fin ouvè, anlè ekran adwat, w ap wè 3 ti pwen, ki se pwen meni yo. W ap antre ladan l. Lè w fin antre ladan l, ou prale nan paramèt. Si telefòn ou an anglè, ou prale sou setting. Apre sa, w pral nan kont. Si telefòn ou an anglè, ou pral sou account. Apre sa, w pral nan konfidansyalite. Si telefòn ou anglè, ou pral nan privacy. W ap wè li ekri privacy. La, w ap wè view à tout le monde, w ap wè statut, w ap wè foto pwofil. Nan view à tout le monde lan, se la ke ou pral kache depi kilè ou te online. La a, li view à tout le monde, tout moun ka wè. Ou ka mete l pou kontak ou sèlman. Sa vle di si moun nan pa anrejistre sou WhatsApp ou, li p ap wè bagay konsa. La mwen mete pèsòn, donk pèsòn moun p ap ka wè l. Ok. Kounya la, nou prale nan foto pwofil. Nan foto pwofil la, se menm bagay la. Gen view à tout le monde, gen pou mes contacts, gen pèsòn. Ok. Ou ka mete l pou sa w vle, swa pou kontak ou sèlman, oubyen pyès moun pa wè foto pwofil. La a, m ap kite l sou tout le monde. Ok. Apre sa, ou prale nan estati. Nan estati a, li yon ti kras diferan. Paske w ap wè pou mes contacts, w ap wè mes contacts sauf. Sa vle di, kontak ou ka wè l sof youn oubyen plizyè moun. Se ou k ap chwazi moun sa yo. Ou ka fè ne partager qu'avec, sa vle di ou pataje avèk kèlke moun oubyen yon grenn moun, se ou k ap chwazi moun sa tou. Li trè fasil. Ok. Apre sa, w just tape sou terminer, lè w fini avèk tout bagay. La a, bon, m ap kite l konsa jan l ye a la. M p ap fè anyen ladan l. Kite l pou mes contacts. Epi m fè terminer. M kwè kounye a tout moun ki ap swiv chanèl Kenny Prod konn kouman pou n jere konfidansyalite oubyen privacy sou WhatsApp. Kontinye abòne avèk chanèl la e pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou nou ka toujou la lè Kenny Prod lage yon lòt videyo. Au revoir et à bientôt.